Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Yon lòt fwa ankò, se Jenny Love's Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. Guys, jan w wè m ap fè l la, se pou la premyè fwa ke mwen ap fè l konsa. Donk, sa te jis vini nan lide m, epi mwen di m ap fè l konsa. Nou kapab wè ke mwen pa mete epis ladan e m ap ajoute l nan yon chodyè ki pa gen lwil, ki pa gen anyen ladan. Donk, nou kapab swiv pou nou wè kijan sa pral fini. Ok? Sa te jis vini nan lide m epi mwen eseye li. Donk, mwen ap kite li pou l kapab byen fri pa anba avan ke mwen chanje yo bò. E lè yo kòmanse chanje koulè pa anba, mwen vire yo, mwen ap chanje yo bò. Nou kapab wè ke chodyè a fè mouvman, e mwen te kenbe telefòn nan avèk yon men, epi m ap filme avèk yon men, e piske mwen pa t gen mwayen nan moman an pou m te kapab mete telefòn nan pou san pwoblèm. Donk, se sa k fè nou kapab wè li ap fè mouvman. Ok, guys? E aprè mwen fin vire yo, mwen ajoute yon ti ji zoranj ladan, asid zoranj si. Mwen ajoute womaren, womaren sèch. Mwen ajoute origan, mwen ajoute paprika, mwen ajoute yon ti poud adobo ladan li, e moutad, poud moutad, mwen ajoute dan lay ladan li, e la mwen ap ajoute yon bòl dlo ladan li pou m kapab kite l bouyi pou anviwon 30 a 45 minit. Mwen ajoute magi, mwatye nan yon magi, yon ti lwil ladan li. E kounye a, mwen ap ba li tan pou l kapab kuit, e aprè tan an fin pase, mwen dekouvri li pou m kapab goute, pou m kapab wè èske li manke yon bagay. Mwen p ap rousi li, piske nou konnen mwen te deja rousi l depi nan kòmansman, donk nou pa bezwen rousi l. E mwen ap ajoute dlo ladan li ankò pou m kapab ba l tan li bezwen pou l kapab kuit lan, pou m ba l tan li manke an, yon fason pou l kapab kuit. Mwen ap ajoute 2 fèy lorye ladan, m ap kite l bouyi toujou. E mwen prepare konkonb ansanm avèk seleri pou m kapab ajoute ladan. Aprè li fin fè yon bon tap bouyi, san m pa kite l fini dlo, mwen ajoute konkonb lan ladan li pou konkonb lan kapab kuit nan menm dlo, dezyèm dlo ke mwen te mete ladan an, mwen p ap oblije mete dlo ladan li ankò. Nòmalman, vejetal pa pran anpil tan pou kuit, donk m ap bese dife a ladan pou li pa fini likid ke li genyen an, sòs ke li genyen an. Mwen ap jis bese dife an pou vejetal yo, yo menm yo kapab kuit. Mwen ajoute yon ti bè ladan e dènye sa mwen ap ajoute ladan se yon ti powo fre e pou ajoute plis gou ladan li. E se la ke nou rive nan fen videyo an, guys. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. E si w te renmen l, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote, nan tout gwoup. E si w poko abone ansanm avèk chanèl la, m ap envite w fè sa kounye a. Ou p ap regrèt e aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi, n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!